Kijan nou ye timoun, welcome back to channel lan pou yon nouvo video. So, nan video jodi an timoun, m ap just ba nou yon ti rezime de fèt Magi an. Nou konnen ke fèt Magi an, m te di konsa m pral rekòde fèt Magi an timoun. But sa vin rive madmwazèl sa ki la, madmwazèl Lia. Li tèlman kriye, li tèlman fè yon pakèt dezòd, yon pakèt ti bagay nou te plan pou n te fè, nou pa fè yo. Lè n vin lakay nou te like tèlman tired, nou just monte kabann nou n kouche. So maten an la nou leve, kounya n ap leve la, kounya Magi pral ouvè kado yo. And then, li pral koupe gato a finally, tèlman Lia kraze fèt Magdala nèt. Nou te just gentan pou n te like sòti, m ap mete video a pou m ka montre nou. And then nou pa t gentan pou n te fè lòt bagay yo, nothing, nothing. Nou wè jan l ap fè bri? Facebook, Instagram. Hey! What's up? What's up? Picture $5. Picture $5. Happy birthday, Maggie. I like it, $5. Walmart 2.99. Everybody say happy birthday! Happy birthday! Look at you being a butt at a restaurant. Did you swallow it? Oh my God, I thought you swallow it. Di grangou, di pa ka tann pou manje. Mèsi, bèl fi. Birthday, your birthday. It's your birthday, oh yeah. Facebook, Instagram, Snapchat, WhatsApp. That's for YouTube. Video $9.99 plus tax. Yeah, not bad. Breakfast is scramble. Mira, ¿dónde estoy yo? Mira. Why you being such a butt, man? You know? Yes, you're being a butt. Have insurance. Video $9.99 plus tax. Hey, hey, hey. Yay, hey. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Maggie. Happy birthday to you. M pa konnen si nou konnen Jacques Adler Jean Pierre. Sa se tonton m. How do they call you again? How do they call him again? Jacques. Boss Madichon. So, si n pa konnen Boss Madichon, sa se Boss Madichon. Kèlkeswa moun ki konnen Jacques Adler Jean Pierre, kòmante anba, fè m konnen si n konnen Jacques Adler Jean Pierre pou mwen. Si gen moun la ki fè news vre, si gen moun ki tande radyo, ok? Se mari matant mwen, se mari Maggie, li te vini pou te pase ti tan ansanm avèk nou. Pou te fete ansanm avèk Maggie, ok? So, Maggie pral koupe gato, epi l pral ouvè gift nou gen pou li yo. Birthday, Maggie! Li a kraze fèt ou a yè. Li a kraze. Tonton, Maggie gentan ouvè kado tonton m ba li a, wi. Ansanm avèk tonton Djadja, kado Djadja ba li an. Se sèlman sa k rete, wi. Oh my God. Sèlman timoun, like, fè di an desanm tou, wi. Di gen 31 desanm. Si nou vle voye kado pou kouzin, ka voye kado pou kouzin. M konnen nou pa voye kado pou mwen, nou pa voye kado pou Lia. Men m konnen nou ka voye kado pou Zi. Y ap voye pou Zi, y ap voye pou Zi. Anpil cake. Ah, mwen, yeah, mwen bon, m ti kal tou piti. Tout m pa manje bagay dous. Le corps du Christ. Yeah, he said the body of Christ. You know, in Catholic, they always give you a little bit of thing. No, that's big, Maggie. Who's that for? For Z! Z trying to lose weight. Gade gwosè gato Maggie bay Z k ap pèdi. What do you mean? You don't gain weight in winter? Oh, I need to stay warm. Jaja lekòl. Merci. Si nou pa wè Jaja, Jaja lekòl. What is that? Ban m ti kal sak la, Magdala. Ti kal la. Lily, you wanna try? Yeah. Lia pa sipoze try non, paske Lia kraze fèt Magdala, mezanmi. Gade yon pitit. Se timoun. Lia pa jwe. Gade yon timoun. Mwen m etone jan ou frape li yè. Oh, m oblije kale l, monchè. Ou pa M kale li ya yè, wi, timoun, like, m kale li ya. Timoun, èske nou wè? Tonton, kot kado pa m, tonton? Tonton, m pa pot paven mwen, sot Ayiti. Kado pa w la, l ap vini. Ya, voye kado pa mwen, m fèt mwen nan le mas, le mas. Le mas, wi. Anben, w ap gen kado. Ki lè w fèt, tonton? Avril. Avril. Oh, sa bèl. L'amour, lalik, l'amour. Lalik. There you go. Oh, my darling. Kiyès ki ba w sa, tonton? Sa e pa kado tonton m nan? Oh, sa e kado tonton m bay madanm li. Sa bèl. Oh, santi bon. This is from Lia. M ko sot li. Sa e kado Lia. Ah, no, santi bon. Bay Maggie. Let me see. Oh, yeah, I told you you was gonna like Lia's gift. 'Cause it says mom. Men kado Lia bay Maggie a, wi, tonton. Ou wè mwen Lia ap rele Maggie manman. Ou wè pafen an, wi. Yeah, this smells so good. Sa se eseye, zanmi, eseye. Sa se dènye bagay sa. Dènye la, oh, santi bon anpil, timoun. Al achte l, wi. Oh, babe, smell this. This smells so good. Sa se Jaja ki bay manman. Yeah, I know this. Z had one. That smell good too. You know this one? Z te gen youn ladan. Good, good. Z te gen youn ladan. Hey, men kado Lili a, mom. What is that? Hey, mom. Mom. Ah, okay. Say mama. Hey, you didn't play, you didn't. This is from Z. Thank you, Z. No problem. This is from Z. Look at Paske, ou konnen mwen kache kado yo. Z gad kado a, li potko wè kot kado a. Z gad kado a, ou wè ki kado li ye, epi Z di, "No problem." You did not know the gift yet. E mwen toujou achte tout kado, yo toujou voye m al achte kado pou li. Z kirye pou l gad kado. Sa yo se bon, ou mete ou fon. Non, ou mete yo nan, kòmsi ou fè baf, epi ou lage bòl lan ladan, epi ou mete ti flè pandan w la, mete ti flè, mete youn, de, epi voye Jaja bay Miss Loupe, voye Lia bay Miss Loupe. Like, I'm saying this is like you send Lia to Miss Loupe, and then my uncle put this in the bathtub for Maggie with some flowers. Something like that. Something like that. Something like that. Yeah, tout moun bay Magdala kado. I'm so happy. She don't know it, though. She, ooh, happy birthday, Maggie. This is from me. Wow. Thank you, Jeannie. Take the video like this. Maggie. Thank you. Mwen renmen pafen sa, wi. L'amour la ki la kit lan. La lik. Se la kit, wi. Ooh. Good job, Lily. Ou wè jan w ap bay papa w manje, you don't give me food like that. Good job, Lily. Lia pa ban m manje konsa, non. Jack, Lily, Lily, you make mommy jealous? Wow. Ok. La gen la e kado li al pi renmen. Wè sa ki ekri ladan? Mom make life beautiful. Ok, timoun, se te tout sa m te pote pou nou jodi a, nan videyo jodi a. Ok, m ap wè si m te ka fè lòt vlog pou nou, and then, sorry paske mwen pa t rekòde anpil, se paske m pa t gen tan, epi chak sa m rekòde yo pa t vrèman bon, m pa t vle poste yo, m gen dwa fin kòmanse, m kòmanse record lan, and then m pa fini. So, timoun, nou wè zong mwen? Èske nou wè zong mwen? Jan m fin fò nan fè zong kounya. So, pa bliye pase sou website lan pou achte Miss Darlene Nail Kit pa w lan. W ap konsa on jou kanmenm. By next December, si w achte nail kit lan, next December w ap kapab fè zong ou konsa si w pratike. Next December, sa se garanti. Pase sou website lan pou nou achte rad Christmas lan, pase sou website lan pou nou achte lip gloss lan, pase sou website lan pou nou ka bay Miss Darlene sipò an. Si nou renmen Miss Darlene tout bon vre, and then pa bliye ale sou Delgados Fam pou kapab sipòte English channel nou an. Pa bliye gade yon videyo pou kapab ede nou pou nou gen watch hour pou nou kapab monetize an. And then m ap kite nou, m ap wè nou ankò. Hopefully demen si Dye vle mwen wè nou ankò nan nouvo videyo. Epi m renmen nou anpil. Bye!